Nan videyo sa, nou pral aprann konnen kòman pou kreye yon kont TikTok monetizab nenpòt ki kote w ye. Nou pral rantre sou TikTok. Rantre sou TikTok, nou pral nan pwofil. Epi nan 3 ba anlè adwat, nou pral klike sou li. Lè n fin klike sou li, n ap ajoute yon kont. Lè n fin ajoute yon kont, nou prale kote nou wè anba a ki make Jamayik la, n ap klike sou li. Epi lè n fin klike sou kote w wè k make Jamayik la, nou pral parèt anlè la, nou pral ekri United States, ki se Lèzetazini. United States. Ok, lè n fin rive la, kounye a nou pral utiliser un numéro de téléphone ou une adresse email. Nou pral klike sou utiliser un numéro de téléphone oubyen une adresse email, une adresse email. Lè n fin klike sou li, n ap desann anba nèt, nou pral add another account, nan vle di ajouter un nouveau account, nou pral klike nan create an account, create account, epi n ap pran for my personal users, epi nou pral mete prenon nou anlè a, epi n ap mete non nou anba, li fakiltatif, sa vle di nou gen dwa pa mete siyati nou. Epi lè n fin met siyati an la, mwen m te met Joe kòm prenon, epi m ap met Carl, epi m voye l ale, fè next. M pral mete yon mwa, m ap chwazi yon mwa, m pran mwa avril, m ap mete yon dat, m pran 12, m ap mete yon ane, m pran 1990. Epi m al nan jan, m mete mal, ki se maskilen, epi m fè next. Lè m rive la, m ap mete yon adrès mail, nenpòt adrès mail ou vle, men m mete Joe Carl, epi m ap mete yon lòt ti bagay dèyè l, epi m mete 09, epi m fè next. Lè m rive la, kounye a m fin ajoute kont YouTube e kont Google mwen. Kounye a m prale sou TikTok. M pral kreye kont, enskri sou TikTok kounye a. Kounye a m pral mete dat nesans lan. Mete, fò dat nesans lan depase 18 an, ok, oubyen 18 an, ou kapab jwenn pwogram rekonpans lan pou w ka jwenn li. Epi lè m fin mete l la, epi m fè kontinye. Epi la, m pral mete non an, mete Joe Carl, ou menm ou ka mete nenpòt non ou vle, non itilizatè w. Oubyen ou ka pa mete l tou, epi w a ajoute l aprè. Epi lè m fin mete Joe Carl, m pral fè next. M pral peze kontinye, kontinye. Epi lè w fin kontinye la, zanmi m, tout bagay ou gentan regle. Pa bliye abòne si w potko abòne. E pataje videyo a, kite yon kòmantè. M panse premye moun ki kite kòmantè a la, m ap ba l kont lan. Nou pral verifye ansanm, nou pral sou pwofil, nou pral nan 3 ba anlè adwat, epi nou pral klike sou TikTok Studio. Epi la pou nou al verifye èske kont lan li menm li gen vèsyon beta. Men ni programme de récompense. Se li menm ki vèsyon beta, ki se programme de récompense. Apre abònman li, li abònman, apre men ni. M panse, si videyo a te enterese nou, n a kite yon like, kòmante, pa bliye follow paj la.